Sa se drapo Repiblik Dominikèn nan, nan bò Ayiti a. Sa se te an 2020, sou gouvènman Jovenel Moïse la. Ebyen, istwa sa a, li repete ankò an 2025 la. An 2020, se te Abinader ki te prezidan, li te fè sòlda l yo plase drapo sa a. Jovenel ki te prezidan alepòk pa t kwaze bwa gade, li te voye sòlda lame FADH al retire drapo sa a e plase yon baz ki lame. Lame pèp ayisyen te konn rele lame po bannann nan. Jounen jodi an, k ap bay 9 vòlè yo sekirite. Oke. Ebyen, an 2025, istwa sa repete ankò. Abinader ki t al nan eleksyon, ki reprezidan ankò, li refè menm bagay la. E fwa sa, li fè l pu rezon. Li pwogrese sou tèritwa ayisyèn nan. Tout Beladè, misye antre sou tèritwa ayisyèn nan. Se konsa, antre, soti, antre, soti. A nenpòt ki lè, nou pral tande Loni, nou pral tande Nasyonzini ap drese zile a. E yo gen plan yo, yo konn pouki y ap fè l. Nou pral tande y ap drese zile a, y ap fè l dwat. Kounye a la, yo pral pran yon pakèt tè bay Abinader. Yo te fè sa deja. Yo toujou gen yon akò y ap siyen, yo toujou gen yon zile y ap drese. Monte Cristi, Dajabón, tout te pou Ayiti. Nan drese zile, yo pran tout. Sa rete la. Sa ki fè m pi tris la, la a nan Wanament la a, anba je tout moun, sòlda dominiken yo trèvèse, yo vin plase bòn yo nan figi tout moun. Pèsòn pa di anyen. Aprè oliga yo te fin fè konplo avèk politisyen ayisyen ki t ap mache di prezidan an pa ka wè yon lòt 18 novanm, yo asasinen prezidan an vre, prezidan an pa rive wè yon lòt 18 novanm, ebyen, menm oliga sa yo, ansanm avèk entènasyonal la, yo chwazi 9 vòlè, 9 gang, yo met nan tèt peyi a, tout voum se do. Nenpòt sa k pase Ayisyen, li bon pou 9 nèg sa yo, paske se ranmase y ap ranmase pou yo ale. 9 vòlè sa yo. Si nou pa fè yon revolisyon nan peyi sa, se nou k ap wè l. Fòk nou revòlte. Sa pa ka ret konsa. Sa pa dwe ret konsa. Ebyen, 9 vòlè yo pa di anyen. E minis lan pa di anyen. Nou gen minis lan, m ap pale de premye minis lan.